pa gen okenn pwoblèm avèk okenn fanm nan endistri a. E m panse ke m pa gon antant a Rutshelle kote ke nou chita nou di nou pral fè yon team pou nou kraze entèl oubyen pou nou ka mache, pou nou fè lajan. Non, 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 non. M panse ke mwen respekte travay Rutshelle paske se yon moun ke m leve avè l. Mwen grandi avè l. Mwen wè Rutshelle k ap devni Rutshelle. Mwen wè Rutshelle k ap soti kite m kriye, k ap fè tout efò pou l vin sa l ye jodi a. Rutshelle se youn nan pi gwo egzanp mwen, se yon egzanp vivan nan zye m. Pou m wè yon pitit sou bra l epi l di ann ale. M gon pitit sou bra m, m pran Rutshelle kòm egzanp. M dakò. Ok? Se di ke se pa Nou prèske gen menm pakou tou. Tout sa k sanble rasanble. Nou se de menm zwèzo. Nou vole ansanm. Men se pa ke kòmsi nou gen pwoblèm avèk okenn, e mwen si ke Rutshelle pa gen pwoblèm avèk okenn lòt moun tou. Mwen menm m ka di pou tèt mwen, m pa gen pwoblèm avèk okenn lòt fanm. Dayè, pa gen okenn jan pou m ta nan kont avèk on fanm nan HMI sa, paske mwen konnen kijan li difisil. Si on fanm parèy mwen ta bezwen on bout kanson pou l fure, se mwen k ap di sè m, fè sa konsa pito. Ann ale, ann al pran yo. Se di ke nou pa team up. Nou pito, m ap di pito, se on moun kòm mwen te deja gen on relasyon avèk li, epi nou just kontinye. Men demen, si Dye ve, la rive pou m fè wout la avèk tout rès medam yo. Of course, bon, m pa menm di demen, nou deja nan menm wout la deja. Se di ke si y ap fè on spektak la, yo vle mete tout fanm sou sèn, ou panse m p ap la? Pa gen okenn atis, pa gen okenn atis, kit m te gen yon bagay pèsonèl or whatever avè w, pou yo pale de stage pou m di w m p ap jwe avè w. M jwe ak tout moun. M pa gen pwoblèm sa avèk moun. Very, very nice.